Bonswa tout moun, byenveni sou chanèl ou a ki se Mali Officer e nou pwal pale de yon sijè ki vrèman enpòtan e ki se orijin lavi e kisa lavi ye. Byen de tan sijè sa ap fè aktyalite e ki ap boulvèse limanite e jiska jounen jodi a pran 4 nan yo pou nou kapab dekòtike ansanm avèk ou e pou nou kapab rive konnen èske chèchè sa yo oubyen syantifik sa yo rive konnen ki kote lavi soti. E youn nan teyori ki jamè diskite se teyori abyojenèz. Teyori sa kòmanse apati de matyè òganik, plizyè pwosesis chimik konplèks ki ta gen fòmasyon molekil òganik, asid zanimo, tankou lipid. Tout molekil sa yo rive konpile ansanm pou ta rive bay premyè selil ki bay lavi sou latè. Sa se teyori abyojenèz. Jiska jodi a, èske se jan de pwosesis sa ki bay lavi sou latè? Kesyon mwen gen pou ou, kisa lavi ye e ki kote lavi soti? Ou menm ou kapab reflechi pou w mete repons pa w la anba yon kòmantè pou nou kapab avanse. Nan dezyèm teyori ki jamè diskite dan lemonn ki se teyori de panspermi. Teyori sa fè konnen ke lavi ta rive vini sou latè pa sa yo rele yon meteyorit, ou dimwens de molekil ki soti lòt kote nan inivè a ki ta vini sou latè pou kapab vini bay sa yo rele premyè vi. Jiska dat, èske teyori sa gen rezon ou pa? Gen yon twazyèm teyori idwotèmal. Teyori sa di ke nan ba fon lanmè gen sa yo rele van idwotèmik ki ta rive bay nesans a premye molekil ki bay vi sou latè. E yo ale pi lwen pou yo di se yon reyaksyon chimik dlo cho avèk wòch ki ta rive bay vi a premyè molekil sou latè. Apre refleksyon pa w, èske teyori sa yo, yo gen rezon oubyen yo pa gen rezon? Gen lòt teyori ki se teyori ARN. Teyori ARN nan ki se asid ribonikleyik. Teyori sa ta fè konnen ke li la anvan, ARN nan la anvan e sa yo rele ADN, se li menm ki ta rive bay fòmasyon a premye kod jenetik ki ta rive bay pwosesis a sa yo rele lavi. Jiska dat, apre tout rechèch syantifik yo, e jiska jounen jodi a, pa janm genyen yon rechèch ki pwouve vrèman ki kote lavi soti. E tankou detektif oubyen anketè yo ta kapab di, lankèt se pouswi, ou dimwens dosye a kloz. Ou imajine w yon vi ki trè presye e dè syantifik jiska dat de gran teknoloji ap avanse e yo pa ka rive bay kisa lavi ye egzakteman. Èske w ta renmen konn kisa lavi ye? Nou pral antre nan kisa lavi ye apwopo de Labib ki moutre nou kisa lavi ye e ki kote lavi soti. Nan vèsè 7 la, kote Letènèl Dye fòma lòm de la pousyè de la tè. Nou wè ke Bondye kreye lòm apati de pousyè latè. Jiske la, èske se nan latè ke lavi soti? E n ap kontinye nan vèsè a pou nou montre w tout verite sa ke limanite pa t ka rive sène. E ke nan vèsè 7 la, li di, apre ke li fin kreye l apati de latè, li di, il siffla dans ses narines. un souffle de vie, et l'homme devint un être vivant. Ou wè ke Bondye li soufle nan narin lòm un souffle de vie. Nou kapab di, kisa lavi ye? La vie est un souffle de Dieu. Se sa ki tèlman konplèks pou limanite, pou lè syantifik, yo pa kapab rive sène mistè sa. La vie, c'est le souffle de Dieu. E ki kote lavi soti? Lavi soti nan Bondye. E se Bondye ki bay lavi. E lavi li menm, l'essence même de la vie, c'est le souffle de Dieu. Et Dieu souffla dans ses narines un souffle de vie. Gad on mistè! Se sa ke lòm nan li menm, yo pa kapab rive imajine menm nan lespri yo pou yo konnen mistè sa, li soti nan Dye. E jiska dat, y ap fè dè rechèch e y ap dè swivi pou yo kapab wè ki kote vi sa ye nan lòm. E sa tèlman misterye ke jiska jodi a, yo pa kapab konnen kisa lavi ye. Lòm, nan ògèy yo, y al chèche kote lavi a ye san yo pa konnen ki kote sous lavi a ye. E sous lavi a, li soti nan Dye, orijin lavi soti nan Dye, e lavi menm se le souffle de Dieu. Mwen kwè ke w ap pral pataje videyo sa pou plis moun kapab tande l, paske lavi menm ki se yon mistè e ke limanite pa kapab rive pèse e ke li soti nan Bondye, e lavi menm se le souffle de Dieu. Mèsi dèske w ap kite kòmantè pa w e w ap kite yon like e w ap pataje l pou plis moun kapab konnen ki kote lavi soti e kisa lavi ye. Pa bliye mwen te di w ke gen de chèchè ki k ap fè de rechèch, yo pa janm rive abouti a mistè sa pou yo konnen kote lavi soti. Lavi li soti nan Bondye e lavi li menm li se souffle de Dieu daprè Jenèz chapitre 2 le verset 7. Il souffla dans ses narines un souffle de Dieu. Ou imajine w yon sèl souf Bondye se lavi. Mèsi dèske w t ap gade videyo sa, ou te pote atansyon. Mwen kontan dèske ou konekte ansanm avè m e n ap rete soude pou yon nouvèl avanti. Mèsi.